se Methuchela Souffrard, mwen se medsen, fondatè ak dizaynè Anboudou Kreyasyon. Mwen te remake moun ki fè etid inivèsitè yo toujou gen tandans a banalize pwofesyon manyèl yo, tankou kwochè, makrame, kòdonye, elatriye. Mete sou sa, sektè a te vin kòmanse pa ase kreyatif ak inovan. Alò, nan lane 2015, mwen mete sou pye Anboudou Kreyasyon, yon antrepriz k ap evolye nan domèn atizanal ki espesyalize nan konfeksyon akseswa, tankou valiz, bijou, sandal, elatriye. Nou kwè jèn yo kapab pote yon gwo kontribisyon nan devlopman sektè sa. Se pou sa, nou konte mete sou pye yon atelye byen ekipe kote jèn yo kapab pran fòmasyon pou ranfòse konpetans ak konesans yo e jwenn bon jan materyèl pou yo travay. Nou ankouraje sans kreyativite ak inovasyon. Se sa k fè, chak pwodui Anboudou Kreyasyon fèt ak yon dizay inik e ki ale avèk gou chak kliyan li yo. Nou ka pote yon chanjman nan sektè atizanal la si nou mete men nan pat la.